Kounye a n ap ban m les fleurs, m ap resevwa l e n ap avanse. Ok, se pa wobo se moun. E monchè gade, m ap oze poze w on kesyon, e m espere sa, bon, si se pa m espere, e m konnen sa p ap fè zen, sa p ap mennen ankenn diskisyon. Ok, ok, Uncle Kendji, èske w pa santi, èske w pa santi an Mendel ki nan game nan fè ou menm ou fè plis efò avèk tèt ou paske ou gentan konnen Mendel se advèsè dirèk ou, kòmsi èske Mendel pa, yo pouse w fè plis efò pou w gentan konnen hey m ap sou ekran, Mendel ap sou ekran, m pa sipoze pèdi? Bon, mwen panse ke se pa, e pa Mendel ki fè m fè plis efò, e mwen ki fè Mendel fè plis efò. Ok, Mendel pa yon, menm si se pa yon moun ke nou gen lyen prive, men fòk mwen pa kache di sa ke se pa yon pèsonalite ki piti. Paske li te kòmanse sekwe Facebook, e se yon moun ki la lontan, piblik la konnen anvan m, e se yon gwo fòs, menm si moun nan te gen dwa popilè, epi li te gen dwa nan yon pyedestal, li santi se sèl li genyen, m panse ke avèk larive de Uncle Kendji, mwen sekwe Mendel un peu, e Mendel revize kalandriye l pou l gade, hey, fò m fè yon tchekòp, paske m te panse e mwen ki te pi pwisan, mentenan Uncle Kendji vini l chanje bagay yo, e san vou kache, youn motive lòt, e youn fè an sòt ke n ap rale, n ap ramne team nou vè nou menm. Se yon pèsonalite ki gwo, li kòmanse depi sou Facebook, li vin sou TikTok, e youn ap kole, youn ap kole plis, mete atansyon sou team yo, ba yo plis lanmou pou youn afwonte lòt, paske se yon vrè afwontman, se pa yon montaj, m ap swete pou l pèdi, l ap swete pou m pèdi, e se reyèl. Yeah, e monchè, e m apresye, m apresye repons ou an anpil anpil. E monchè, Uncle Kendji, e m te kontan gen w nan mikwo BTK aprè midi an la oubyen aswè an, e aprè gwo match sa ou sot jwe a monchè, m swete w siksè nan lòt jou k ap vini yo, e m swete ou pi byen pase toujou chak jou k ap vini. E Uncle, si w te gen yon dènye mo ou t ap di fanatik ou yo, fanatik Choc des Titans yo ki t ap gade w jodi an la, se kisa l t ap ye? Oh, fanatik mwen yo, men Uncle cheri, m nan men nou pou nou mye fè sa n vle avè m, epi lanmou ap kontinye bwa kale. Aya wi. Manyen m pa manyen fanatik mwen yo. Ok, ok. Ok mezanmi, e nou ka swiv kòman pakou a ap dewoule la. M wè kòmsi e moun ap moute, moun ap desann, tout lavi yo la chaje moun, e nou te gen Uncle.